Bonswa, bonswa tout moun. Donk nou avèk Josué Anglade, entènasyonal ayisyen an, ki sot fè yon toune an tè etranjè, donk pi presizeman a Kiraso avèk U20 an, kote ke U20 an kalifye pou dezyèm faz lan. Men jodi an, se sa nou konnen trajè avyon paske nou fè l nou menm, fatige pou retounen la pou gentan antrene pou jwe 90 minit foutbòl. Kòman ou ye Anglade e kòman sante an ye avan ke n al pi lwen? Bon, m ap salye tout moun. Bon, ou konnen se foutbòl. E bagay yo se sakrifis yo ye. E vle pa vle, fòk nou fè l paske se la nou te sòti. Se la nou te sòti e la pou nou retounen. A yo di nenpòt jan sa ye, fòk nou te retounen la. Nou te vini la, nou te vini di n ap vin pran 3 pwen nan men Baltimore, men nou pa jwenn 3 pwen an e yon pwen nou ka jwenn, nou pran l. E nou konnen twazyèm match ekip ayisyen an se kont Cosmopolite. Donk se si e sèten ke ekip ayisyen ap tou loje Senmak. Donk e ki mesaj ou kapab voye pou tout moun Okap k ap tann ASC pou twazyèm match la ke sa ye? Bon, m ap di fanatik Okap yo, moun Okap yo, e moun ASC yo, rete konfyan. M panse twazyèm match la, n ap jwenn yon bon rezilta. Donk José ou konnen ou gentan parèt yon modèl pou anpil lòt timoun. Moun k ap gade Bonm Enfo la, k ap gad Josué Anglade, ki mesaj ou gen pou timoun sa yo k ap gade w ki ta renmen pran w kòm modèl? Bon, mesaj m ap pote pou timoun yo, m ap di yo rete fokis, travay plis, plis detèminasyon, epi tou n ap avanse ti pa pa ti pa. Wi, mèsi Anglade, nou swete bòn chans pou suit konpetisyon an. Ok, mèsi.